Dadou gran chire, m fè videyo sa e m pral siyen dèyè l. Mwen fè videyo sa pou m sipòte gason yo. Nan ki sans m ap sipòte yo? Paske gen fi ki gen yon gason nan men l, li pa konn enpòtans gason an. Gen fi ki pa bay gason valè. Mwen menm fè videyo sa pou m di nou ke mwen sipòte gason yo 100 pou 100. Yo gen enpòtans devan zye m. Ok, Dadou gran chire di ke gason yo gen anpil, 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 anpil enpòtans devan zye l. Ou pap janm konn enpòtans gason tout tan sa m pral di yo la poko rive w. Ou pap janm, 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 janm konn enpòtans gason. Ou konn ki lè pou konn enpòtans gason? Se lè w lakay la pou kont ou, w ap leve yon bagay lou. Bagay la lou, ou bezwen vire yon bagay la, bagay la lou ou pa ka vire l. Ou pou kont ou. Se lè sa w ap konn enpòtans gason, ok? Ou konn ki lè w ap konn enpòtans gason? W ap konn enpòtans gason lè w gon anvi, ou gon anvi, anvi a twòp pou ou, ou pa konn kisa pou fè. W ap mache bouboun w ap grate w tèlman w anvi. E ou pa gon nèg. Ou gen dwa gen li pa bò kote w la. Ebyen se lè sa w ap konn enpòtans gason. W ap konn enpòtans gason. Lè w al travay, ou nan travay la, travay la di pou ou, ou pa jwenn yon ti tèks ki pou di I love you. Se lè sa w ap konn enpòtans gason. W ap konn enpòtans gason lè w ap fè grimas ou yo, lè w ap fè devwa, ou pa vle bay bouboun nan nan kay la. Ou konprann, ou pa vle fè manje nan kay la, gason an vire do l ale. Se lè sa w ap konn enpòtans gason, tande. Bay gason enpòtans, gason merite plis ke sa. Nou joure yo twòp, nou betize avè yo twòp. Gason sipoze se yon ti sen pou n ap adore, ou konprann? Adore yo, ba yo bouboun, ba yo, gade, ouvè ba yo, toujou pran swen kò w pou nèg ou. Toujou clean. Toujou pran swen bouboun ou pou nèg ou. E lè sa w ap konn enpòtans gason. Lè l kòmanse ap manje chat sa. Se lè sa w ap konn enpòtans gason. W ap konn enpòtans gason lè w soti, lè w al nan yon fèt, ou wè tout fanm avè nèg yo, epi ou menm ou pou kont ou nan yon kwen. Humm! Se lè sa a w ap konn enpòtans gason. W ap konn enpòtans gason lè w ap andire yon pwoblèm. Ou ta bezwen yon shoulder, ou ta bezwen yon nèg pou w apiye sou li pou l ap di w baby everything's gonna be okay. Se lè sa a w ap konn enpòtans yon gason, ok. W ap konn enpòtans gason! Lè w gen yon move bil nan bouda w ou pa ka peye l, ou gen moso nan kòb la, ou pa gen tout, ou konprann? Epi si w te gen yon nèg li ta ba w moso ladan l, se lè sa w ap konn enpòtans gason. Bay gason enpòtans. Bon mwen menm, m renmen nou. M ap mouri pou nou. M ap viv pou nou. M renmen gason. Sitou sa k gen gwo gigit yo. W ap konn enpòtans gason. Se lè w gen yon nèg nan men w. Nèg sa a dous. Ouff. Nèg sa a dous, gade nèg la dous. Epi nèg la al nan vakans pou 2 3 semèn epi w lakay la pou kont ou, fredi a pral antre. W ap dòmi nan men nan fouk. Gon bagay ki di se lè pa bon pa la pou konn si pa bon te bon. Bay gason enpòtans. Dadou gran chire m fè video sa m siyen dèl m kanpe dèl. Bay gason enpòtans, bay gason valè. M ale, m konnen pral gen pale yon pakèt yon pakèt yon pakèt pale anpil de video sa. Humm. Si w sou men w, wa konprann. Bay gason enpòtans. Si w pa ba l enpòtans, ap gon yon tou limen parèy mwen ki konn enpòtans gason ki pral ba l enpòtans pou w ok. Ciao.